Salut les amis, se James Design, pwodiktè Pro la. M santi m fyè, fyè paske nou tout la nou fè pati de Team PDL Production Vision. Mèsi pou chak grenn abòne, mèsi pou chak like, mèsi pou chak pataj ke nou bay sou chanèl la. Mèsi, gras a nou, chanèl la pa tap gran ke jan l gran la jodi an. Mèsi, sa fè m santi ke travay n ap fè an, nou pa fè yon travay an ven. Nou di w mèsi. Jodi an, pa gen pi bèl fyète ke chita devan kamera sa la pou m di nou mèsi. Mèsi pou tout sa nou fè pou fanmi PDL Production Vision. Jodi an, nou pote yon nouvo pwojè pou nou. Pwojè sa rele Cœur Noir. Yon pwojè ki gen anpil bagay pou je ak pou zòrèy. Anpil leson moral ladan l. M pa t ap santi m pi fyè ke sa si m pa ta di nou mèsi. Mèsi pou sa nou fè pou chanèl la deja. E mèsi pou tout sa nou pral kontinye fè pou li. Ankò, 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 mèsi. Madanm. Kòman w ye cheri? M la e ou menm? Oh, m anfòm sè mwen. Mezanmi, nou pa tande. Kote w ta pral la? Paske m ap fè yon pase men ou konnen epi m di fò m tou rive la. Ou pa t ap rive lakay mwen? M t ap rive. Pa fè sa pou m di w m t ap vini men. Ah. Poukisa m fè wout la la e pa paske m te bezwen wè w men. Ou ta pral kay Nadia? E sèl kay Nadia senpman m ye m ale m pa ye lakay ou tou. E pa zanmi w? Zanmi m li ye menm wi. An bon ou pa pale a Nadia? M pa pale avè l depi semèn pase la non. Poukisa? Non ou konnen m pa t gen tan Cassie. Oh. M vin dèyè zen ban m zen non. An bon ou pa pran nouvèl? Ban m sòs, pa ban m di. Sa vle di fè kòmsi ou pa t konn Nadia fiyanse ou pa. Kyèt min. Pa jwe non kòman m konnen nan kisa. Nadia pa rele m kòm zanmi l li di mwen. Nadia fiyanse cheri. Pa t rele m li di m sa. Ou sonje lè m te di m e Nadia te di m l ap rele m. Alò, kiyès sa? Kiyès moun sa? Oh! Bébé, amor. Bon, cheri mwen. Ti chita. Ouf! M tèlman prese la. Anfen, pitit, anfen. Mwen ti fi sa la vrèman rive nan vi la. Nan pozisyon. Kòman semèn travay ou ye? Bon. Lakay li a? Non cheri, Nadia pa t rele m depi lè a m pa janm tande l. E pandan m ap pase, m ta pral achte yon bagay, ni a gon zanmi k rele m li di. Pa gras Bondye tout bagay ok, tout bagay anfòm. E pou ou, sèlman t ap dòmi nan syèl. Menm lè m ap travay, se avè w m ap panse. Ou konnen mwen dòmi yo di m pa ou, sa tou kontan. Ayayay, ou konn sa. Ok. Wap mò ap veye wi la. Ban m sa. E Nadia ap fiyanse jodi a. Sa ye! M di kisa? Kounye a lè m ap rele l m pa ka jwenn li. Kounye a m di an men depi l pa di m sa ou ka konnen nenpòt lè w vin la epi tou a di m. Mwen menm m pa konn anyen. Ok. Kòman m jere sa pase m? Ebyen cheri, ou konnen tout deja pou ou, tout tan m se pou ou. Tout, depi wè m gen ti wikenn nan se pou li. Ok, mwen kontan sa. M te vle, malgre m gen yon rankont sèt, men nou konnen, jodi a fò m wè w kanmenm, nou fè ti jan san premye. Ah, ah mwen pa vin lakay mwen, ou vin pase yon Non, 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 si m pa t vin lakay ou, m pa t ap vini, cheri. Non, non, ou pa sòti, sa vle di la, ou ka ban mwen yon segond apre sa? Non. Ou ale? Non. Se sa k fè m vini avan dat ke m pral bezwen pou m sòti. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. E aprè? Mwen anfòm. E fanmi an? Tout moun trè byen. E zanmi ou yo, kòman yo ye? Oh, m di w tout moun trè byen. E ou menm? Ay, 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 nou la, nou la, ou konnen. Ok. N ap swiv. Ok. Nadia pa rele m anyen. Sèl sa m konnen, m t al lakay li yon lè, epi nèg la te vin parèt, li prezante m. Ou konn nèg la? Wi, li, mwen konn li. Etan l di m l ap montre m li, m pa konn nèg la. Bon ti gason cheri, bon ti bagay, byen kanpe. Pase premye fwa lè m t ap pale a, m sonje l t ap di m, lè l te fèk kwaze a nèg la vre wi, ou konn kouzin lakay li a pès. Pa t vle nèg la vin lòt bò a, pa poze l yon pakèt kesyon, bon kounye a pou m byen di w, moun yo damou. Sa ye. Bon, depi w wè fiyansay met pye. Tèt chaje. Alè la e dat maryaj la m ap tann cheri pou m ale, m pa konn sa w ap tann. Mwen m prale wi. Li fiyanse. Sa ba w pwoblèm? Non. Ti poul. M di nan, kòman m vle sa, bay travay la, tout bagay anfòm? Tout bagay ok, tout bagay anfòm cheri. Ok. Sèl sa e pre m ap pre Bondye pou mwen m ka mete w nan travay la, konprann? Men m pa, genlè m anvi mete w pou sekretè a wi. Ah non, sekretè pa gen tan pou sa. Eh, m ap gen tan pou sekretè a? Se men kisa w t ap fè? Ebyen li mwen menm pou wi cheri. Ou ka kontwole w pi byen. Ok, e sa ou se direktè m se sekretè? Voilà. Ok, ok, chèf mwen gen pwoblèm. Ebyen wi. Sa n fè cheri, nou rèt chita tande pou nou pale? Sa pa yon pwoblèm non, ou konnen m gen pou m te rele misye pou yon travay li t ap tcheke pou mwen. Ki travay? Yon travay men, kote l ap travay nan biwo a men, yo te bezwen moun wi. Ah, gon biwo tou? Wi men. Ah men fò m al chache youn tou. Men sa pa anyen non. Ah nèg la gen travay epi dat m benyen travay Nadia pa janm dim si maril la ka banm travay. Oh sa bon. An kwè ou pa ou pa lou an Ou pa lou chè. Ooh kote mwen ye ekspresyon sa ye a pa posib wè. Non m ap rele l kòm m gen nimewo a ou konprann. Jis pou m ka di l. M pa konprann jan w reponn mwen. Ah cheri, mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan wi. Konsa, konsa. Men pwoblèm cheri. Mwen kouche pase kòm se pou ou, tout se pou ou. Tout bagay se pou ou, ok? Mwa! Tan pa sa menm. Menm sa pase. Di m non cheri. Ou santi w byen kounye a? Ase. Cheri, m santi m byen. Paske m pap janm pa santi m byen depi m bò kote w. Ok, pa gen. Sa fè m plezi. M wè ti tèt la vrèman delis jodi a wi. Paske ou konnen m t ap vini ak fò mete w. Ok cheri, m pa t panse avè w non. M te jis t ap tann ou paske ou te di m w ap vini. Ou pa ban m je damou an. Ti je damou la m la. Mwen konnen n ap pale. Aprè sa, di m sa w vle, sa w fè. Kounye a m santi m pi byen paske w la. Ah, m konn sa, m konn sa. Si yon jou m pa ta vin wè w oubyen m ta fè yon mwa, de mwa, ou pa wè m, kijan w ap santi w? Ah, cheri, pa di sa, w pa fè tout tan sa. Menm yon semèn, e paske travay ou ki fè w pran kè. Ou konn sa, m konn sa. Epi pandansetan cheri, m p ap tèlman rete twòp tan, ou konn m te gentan di w sa deja, m gen randevou a 2 zè, fò m fè mwen kesyon pou m ka al nan rankont lan wi. Ou pa rete, bon fèk vin la nou kòmanse ap pale cheri ou gentan prale. Enben cheri, tout tan m se pou ou, m ap retounen ankò, paske m te gentan bay moun nan randevou a, m di m pa ka pa vin la san ke m pa wè w jodi a. Ooh, ou pral nan randevou. Enben, pa gen pwoblèm, tann m tounen. Kounye a aprè sa kilè n ap wè ankò? Demen si Dye vle cheri. Demen si Dye vle ankò? Demen si Dye vle m ap nan lè 2 zè m ap pase. Ok? Ok. M ap fè yon bon ti tan. Ti tan ou pèdi jodi a m ap ba w li. Demen si Dye vle. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok? M ap vole sou lè travay lan epi m kap jere sa. Ok cheri? Mwah! Ok, kòm ou pral sòti, m pa gen pwoblèm. M ap reziye m, men m pa ta aksepte l non. Ah, ou konn sa. Bondye fè m te gentan di w sa tou. Ebyen, si e pa sa, si e pandan m vin la, m nan moman sa la, m santi m ap byen pase, m byen alèz la pou di m ou prale, oh, ou tiye m. Non, pa fatige w. Tout tan m se pou ou, tout bagay se pou ou. Ok cheri? Men cheri, sa m ap fè, m prale, bon. M kwè demen si Dye vle n ap wè. Ok, bebe? M te kontan wè w, bebe. Ale, cheri. Pa di sa menm. Oh oh. Mwen konnen ou menm ou gate sòl. Toujou nan rasto ou menm. Ou gate sòl wi. Eskize mwen, m prale. Alo? Bonsoir. Wi, mwen se zanmi Nadia wi. Wi, m te di mwen te bezwen poutèt sa. Anben dakò. Bon ke n ap kontre. Sa l di w la? Li di m pou nou kontre. N ap kontre? Wi, n ap kontre. Jis. M ta swete se pa relasyon moun yo al kraze. Paske ou menm ou pa janm vle wè de moun ki renmen. M pa kache di w baz. Ou renmen nèg la? Tèlman damou nèg la. Li pa janm montre m nèg sa non pitit. Pou gason cheri. Mwen poko pale a nèg la ditou? M poko pale avè l premye jou. Premye jou wè nèg la. Men depi lè nèg la te wè w. Non pitit. E kòmsi ou konnen gon kouzin li ki tèlman pès. Kouzin sa tèlman pès, genlè e nonm li pa ka jwenn li k fè l frekan epi l pès konsa wi. Nou pa chache yon vakabon ba li. Oh la chache nonm li pou kont li, jan Nadia te met kò l deyò l te jwenn nèg sa, el pa met kò l deyò tou. Fò kè manzè ye wi menn, manzè mande pou moun ta niche l wi menn, manzè tèlman pran peyi sou moun menn. Mwen menm depi lal, depi m pral ka Nadia epi m wè l m kase tèt tounen. Oh ou pè la e figi l mache konsa. E pa pou pè, pase gen moun nan li pran stil epi chak moun ki vin ka Nadia lap lòyè nan ale l epi lap poze Nadia kesyon. Oh èske w fè entèl konfyans? Oh èske l se zanmi w? Wi poutèt. Ou konnen jan yo ye yo menm depi yo jwenn kras yo toujou mete yo konsa. Kouzin nan pès anpil. E men nou konnen nèg la ap travay nan gran biwo baz, gwo kote. Men fòm mande Nadia fòl banm yon travay. Ou konn si Nadia vle? M pa relel non paske lè fiyansay li a m pat konnen. A no jou la l pa janm relem. Fwa e kay Nadia pou konn zen pou ban mwen menn. Enben kounya a pa li m pat konnen si w a nèg la. Kounya w a nèg la? Oh m a nèg la, m pa nèg la non, m poko a nèg la non. Ou pral avèl? Baz m pa kache di w sa. O l pou mwen, o l pou Nadia, yonn nan de a fò nou fè l kanmenm. Ay fout. On gate sa w ye vre wi. Nan kisa menm? Nèg la, kote w wè manzè ka rive l ap fè nèg sa menm? Bon, nèg la poko pale avè w non, ou gen, ou panse l ap renmen avè w? Kouman l pa renmen m nan, sa m ye pou fanm m ye? M pa di w pou yon fi, men nèg la poko menm pale avè w, ou poko kwaze avè l pou w ta menm di l bonjou. E si w wè m pi dous ke Nadia? E pa te kesyon de dous. Oh, se pou dous. Valè moun ki fiyanse. Cheri di yon ti kote, kote dlo a pase l ale baz. Kote dlo a pase l antre l ale. Al janm wè a la gèlè ou gèlè w swa pral touye tifi a pou pran nèg la. Anben jan l vle a n ap pran l. Anben nèg sa e pou l te? Oh oh. Non monchè. Oh Nadia oh mwen menm yonn nan yo de a. Anben mwen menm e Evens ki pou konnen. Pa menm kòm tande Evens li rele. Evens kap konnen ant ou menm a Nadia kiyès lap pwofite. Mwen menm la m swiv. E fim map gade mwen menm. Fim wap gade? M la pou m gad fim. Anben ou konn sa pou fè? Pa al pran pou pote ban mwen pou wè si m pa fè w menm jan avè l tou. Kisa w fè menm jan avè l la? Mwen menm wi. M ale tande baz. Mesye, epi fi a soti la l vin lakay mwen soti pou l manke m dega. Bon nan kisa m pran la? Bon, m ap poze tèt mwen kesyon. Apa m annik di fi a Nadja fiyanse epi l estomake, men mwen l ap pale m de travay, podyab. Nadja kwaze avè m, li di m ke mesye a podyab li, m pa konn mesye ki gen antrepriz, men lòt la kanpe li pral chèche travay. Mezanmi, fi sa son gate sa l ye wi mesye, piga l al kraze relasyon m, bon men l kanpe kareman wi, men fi a soti l di m si m pa fè l la nèg sa l ap touye m tou. Men bon nan kisa m pran la, gad on bagay k ap vin pou mwen Letènèl. Non. Epi l soti pou l bat mwen lakay mwen ankò wi. Mezanmi. M gen pou m ale pou m rele Nadja m al lakay Nadja wi. Apa fi a soti pou l vin bat mwen mezanmi. Wi, ou konnen. M te rele w la jis pou nou te ka pale afè de travay la. Ok, non pa gen pwoblèm non. Men, w ap jwenn travay la men m pa konn ki sa w aprann. Ki tip de travay ke w fè, ki metye ke w aprann? Ki sa w etidye menm? M ka di w. M ap tande w. Pou premye de sa m ap di w la, nou retounen pou sa m ap di w la non. Jis, nou pa plis pale de travay la. Nou met travay la yon ti kote epi byen, ou konprann? Kòman sa? Pou nou ka pale de nou menm menm. Kòman de nou menm? De nou menm jis, ou konnen, pou nou ka jis planifike. Enben non sa pa anyen si m met men sou ou. Non. Mete men w la pito, m ap pi byen tande w. Wi, sa pa anyen poutèt m kwè. Non, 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 non. Pale m ap tande w paske ou di m ou bezwen m se pou travay. Zanmi m nan rele m, li di m ou ba l, li ba w nimewo telefòn mwen. Jis pou tcheke yon travay pou ou. M pa gen pwoblèm pou m tcheke yon travay pou yon moun. Paske se plis pou sa k fè m deplase. Wi, m te ka kwè sa, pero sa pa anyen. Pou si m ta met men m sou mwen, m sou Non, e pale w ap pale. M ap tande w mentnan. Dakò. Jis mwen renmen w. M mete w nan m a di wi, mwen renmen w. Kòman? Okontrè depi lè m te wè w kot Nadia, jis m santi m te gon bagay nan mwen m rive w. Kòman sa? M pa de moun, se yon sèl moun mwen ye. Sa pa anyen, pa sèl pou Nadia, se pou mayo te koupe lonbrit ou. M ap byen di w sa, ou twonpe wi. Si se sou mwen ou kouri. E se vre? Ou wè rankont inoubliyab pa m nan, li pa fèt pou ni de ni twa kat ke Nadia. Oh. Jis mwen ta di w. Tout mwen se pou li. E se vre? Si. E syèl la te mèt te desann, oti te mèt te desann. Lanmè te mèt te gwonde. Richès te mèt te tonbe, ogran jamè. M p ap pwofane. Poukisa tout bagay sa yo la menm ou pa vle m tonbe sou ou? Mwen pale avè w. Ban m di w byen. Ou wè mwen menm? Pandan w wè m chita m ap pale avè w la la, kè m ap kase. M ta di w anben pa gen de twa la e nou de sèl la ki la. Se sa k fè w wè la mwen lè w mwen di w pou nou pale cheri. Sa k pou di w Nadia p ap pouswiv mwen. Li pa konn kote m ale. Non, m ap di w. Pa pale m de Nadia. Kòman sa? M ap pale de mwen menm avè w. E m p ap janm pa pale de li non. Non, de mwen menm avè w k ap pale la, e pa Nadia ki la. Epi w ap mete nan ou menm tou. E la li ye. De mwen menm a Nadia. Nan kè m li ye. Cheri, w ap mete de mwen menm a Nadia ki devan w lan la chita la kounya, di m non. M pa byen tande sa w di m nan. Repete pou mwen. W ap mete de mwen menm avè w kounya, mwen menm avè w nou de ak chita la. Gade m. Gade w la p ap itil mwen anyen. E sa w kwè? Klaro ke si. M ta di w, e pa konsa pou w ta aji tanpòk, petèt fò w ta aji yon ti kal. Petèt de zanmi, an nou pa ye. Kòman sa? Ban m di w yon bagay. Kòman w ap santi w pou zanmi Nadia, pou l ta gen mennaj li pou l vin frekante w? Cheri, m ap di w sa va. Premye fwa w tande de zanmi gon sèl nèg. Cheri m di w pa manyen m, pa manyen m, pale m ap tande w. Bon m pale avè w anpe Pa manyen m cheri. Ey w ap fè m ale. Non tande. Konnen jis Wè m vle tande w, w ap fè m ale. Pale pou m tande w. Poutèt lè w ap di sa la, gade, mete mwen menm a Nadia kanpe. Sa w nan sa di m. M ap di w byen. Ou te mèt te pi byen kanpe ke Nadia. Ou ka pi bèl ke Nadia. Ou ka gen tout fòm ke Nadia. Men Nadia gen yon kalite ou gen dwa pa genyen. Cheri papa, sa w panse a li pa sa dakò? E vre. Poukisa chak mwen pase menm sou ou, ou pouse m lòt bò? Men ou pa Nadia. Sa w wè nan mwen menm ki santi w ki mal? Men ou pa Nadia. Gade, di yon ti koze m ap pale avè w, mwen k ap pale avè w kote nou kanpe a la, e pa Nadia ki la, nou met Nadia yon bò, an distans. Oh! Enben fò w ta mete m yon bò tou. Non, ou menm non cheri. Kòman sa? Se paske sa m santi pou ou a, se lanm li ye m pa ka sipòte ankò. Se sa k fè ou wè m deklare w jodi a. M di w li deja. Ou wè Nadia? Yon sèl bagay ki ka separe m avè l. Kisa l ye? Mete l nan krann tèt ou. E sa w kwè? Sèl lanmò. E sa w si? Ke pou m ta vyole l, m prefere mouri. Ou prefere mouri wi? Yes. Mwen menm m pa ta vle w mouri. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Non, m pa ta vle w mouri. Sa k fè sa? Paske m pa vle pa sa m bezwen nan mwen menm avèk ou menm. Oh. Enben, lèse m di w yon bagay. Sa w ap bat pou chèche a w p ap ka jwenn li. Cheri gade pa di sa. M pral di w. Fòk Nadia pa ta egziste pou w ta reyisi nan rèv sa w t ap di a. E malerezman w p ap reyisi ladan l. Non, sa w met nan tèt ou a pa sa l ye. Madam pa manyen m. Madam pa manyen m. E pa pou sa m te vin la. Cheri, pou sa m pale avè w. Ou pa t ko bezwen m tande. Poukisa? Ou pa t ko bezwen m. Ok? Lè w bezwen m nan w a rele m. Non, sa pa anyen, m pale w. Non, ou pa t ko bezwen m. Tande. Non, madam, pa manyen m, pa manyen m, pa kenbe ponyèt mwen. Paske m pa vle fè efò. Si m ap pale avè w. Oh, kòman sa? Menm si Nadia t ap vin la. Sa men poukisa w pran m mwen menm? Oh! Ou pran m pou yon sa k pa bon, di m non, m pa konprann. Nadia se boul lò m li ye wi. Boul lò li ye. E sa w swi? k la, Lokesi. Non, cheri, konnen. Silvouplè, pa manyen m. Jis m ap pale avè w, bebe. Mèsi. Non, bebe, non. Bebe, non. Poukwa? Non, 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 non. Pa di sa, cheri. Silvouplè, silvouplè. Wè, si w vle m jwenn ou nan lari pou m di w bonjou ou bonswa, pa janm pale bagay sa. Ou kwè w p ap janm di m bonswa? Pa janm pale bagay sa. W ap obeyi, wi. Obeyi nan kisa? Sa k ap fè w mal lè l ap rete w, wi. Ah, ou te mèt te mache mizik ak ganga k genyen pa pou mwen syèl. Pa di sa, bebe, pa di sa, cheri. Ou konnen mon amour. Vini non. Non, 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 non. Ah, chouchou. Mèsi. Ey, ou tande? Ou prale vre anpi ou pa menm salye, menm yon bon bizou pa ban m? Moun ki pou ba w bizou a se pa Evens li rele. Oh, kiyès li rele? E si m gen yon bizou pou m bay se a Nadia, ok? Pa pale m de Nadia la, ki Nadia w ap pale m la? Mete Nadia w la yon bò. Oh, sa w ap bay konsa? M ap pale w de mwen menm, w ap pale m de Nadia. Madam, pa manyen m. Nadia kanpe devan w la la. Madam, pa manyen m. Vini. Ey, madam, pa manyen m, silvouplè. Vini cheri, vini bebe. Ey, madam, pa manyen m. Ou wè sa m ap di w? Si w vle m gen bonjou avè w. E sa w si? M di w sa ankò. M pi dakò cheri. Pa janm pale m de relasyon avè w. Dakò. M deja nan yon relasyon. Ou nan yon relasyon? Ok, pa bay. Sa va Cindy? Sa k rele? Konnen men koze. Non baz. Non talè. Moun nan salye m pa tèlman wè kiyès non sa e pa Evens? Oh Evens se papa. Sa gen? Sa fè kèlke jou wi baz. Monchè patnè m te pran yon blo menn. Non se pa fòt mwen menn. E ke sa nenpòt erè ka vin rive yon moun, ou konprann? Sa w konnen k pase m la baz? Non poze menn. Sa w konnen k pase? Monchè M te kay Nadia mennaj mwen, m t ap fè yon ti pale avè l baz. Ok, ok. Mwen gen yon zanmi m ki bay yon zanmi Nadia nimewo telefòn mwen patnè. Li di m li bezwen yon travay. Kounye a la, m konnen se vre. Wi, wi. M konnen depi lontan m konn ki nèg ou ye. Ou konn ki tip de nèg mwen se wi non m genyen. Depi m di m ap fè yon bagay pou m fè l. Epi pandansetan m sòti papa. M ap pale a Nadia, m kite Nadia epi m al kot zanmi an m di l m ap vini. O o! Lè m rive frè m, lè m mande fi ki tip de travay ke l fè, li di oh e pat pou travay li te bezwen m, oh se e dèyè nèg li te ye, oh l renmen m, bagay, oh pou m wè pou m kite a Nadia pou m avè l, oh l vin li pi bèl, li pi byen kanpe ke Nadia, bagay sa yo, se sa yo l ap repete m ase papa. Men ki tip de moun moun sa menm ye l menm? Bon, m pa konn ki tip li ye non frè. Ah men se konsa w te ka. E mwen l renmen, bagay, fò m kraze relasyon m a Nadia pou m vin gen relasyon avè l. La menn. Manzè tèlman deranje m la baz. Bon si m wè m pral kot Nadia la patnè m pa konn kijan m pral kanpe anfas li pou l ta mande m kisa m ye e m pa ka pou m pa ka di l menm. Bon kijan de moun tip moun sa menm ye? Mande, mande. Bon se kòmsi lè w te ka mouri san w pa konnen men. Men kiyès ki te ba li nimewo a? Se pa Nadia menm ki ba li l? M pral viv yon fason wi. Genlè kèlkeswa fi ki ta mande m ta mande m travay m pap bay. Omwen yon gason. Pase yo ka sedwi m. An men se sa m di w la, ke nenpòt jan w te ka mouri la w pa t ap konnen paske imajine si yon moun bezwen travay li bezwen travay vrèman ou menm li konnen ou alyans de travay se yon moun ki ka patisipe moun de sa w genyen. E m trè etone, monchè fason m wè fi sa ap aji a baz, m ka viktim, Nadia ka viktim. E sa m ap met nan tèt mwen menm, m pa vle pou fi a fè Nadia mal. E si manzè ta fè Nadia mal patnè m pase yo verite se zantray mwen lap pase baz. E manzè te mèt leve, manzè te mèt rich mond lan tout mond lan te mèt te pou li antyereman. Pou jan tan sa ye la menm. M pa bezwen l baz. E m pap avèl tou. Fò veye zò w, fò w pridan nan bagay sa yo paske fi a menm lè w wè l demontre w depi se renmen l renmen w kenenpòt arive li gen dwa fè kenenpòt aksyon men paske w konnen fi a menm depi li gen santiman pa l la pou ou kenenpòt jan l pase l pase ou konprann. Wè men pito se mwen l fè ke Nadia. An men plis e swa sa se nan antre ou menm avèk mennaj ou an paske si l pa ka pran mennaj ou a li detwi l oubyen li fè l pa ansanm avè w ou konnen yo menm yo plis kwè sou bagay mistik sa yo se just li detwi oubyen li detwi Nadia oubyen pou l avè w li menm e sa l ap toujou fè menn fò w veye zò nan bagay sa yo patnè m aprè sa m gen lontan m pa wè w menn sa k regle menm. Nou la n poze men. Bagay sa, bagay sa nèg ap fè nèg wi, nèg ap fre. Ki bò sa? Bon bagay sa k ap domine m la menn. Bagay sa fè m vin piti anpil frè. E Nadia pran tan m nèt tou. Alò gade, kounye a gen pou wè, si e mwen ki te rele w m te mande w èske m pa t kab jwenn yon ti travay, ou pa t ap janm chache l pou mwen. Kounye a ou menm gade lòt la. Ah monchè, bon wè ki tip de moun mwen ye monchè. Ah m t ap jwenn travay m kite w atè, pa fè sa non monchè. Bon e pa mwen ye baz. Baz, ou konnen, an menm tan tou m p ap ka rete non papa. M ap rele w sou telefòn tande baz. Kèlkeswa sa k gen m ap fè w konnen. Wi menm bagay la baz. An men pa gen pwoblèm. Yes, yes. Trè bèl pase m. Ok menm. Sa k pa bon nan fanm nan menm? Alò konsa nèg la te ka detwi lavi l la anpi l pa t janm fè m konnen wi. Amitye fanm. Misye bon zanmi m li ye depi lontan wi men fò m met prekosyon pou misye tou wi. An jwèt non. Pa gen pwoblèm. Kòm m ap senpman fè l montre m fi a anpi m met men sou sa. Bon, ou konnen m depi lontan mwen e bandi m ye. Bèl manman. Waw, dezole. Non, paske m prese kote m prale a pi enpòtan pou mwen. Menm si w pa prese, alò ou tande m plis. Dakò, tande m. Kijan w wè? Silteplè, pa pran tan. Se pou sakrifis ou ka fè mwen, se di mwen. Yo ba w laverite, w ap pran, yo ba w manti, w ap pran. Bon, sa pral depann de ou menm. Si w ta renmen vin nan manti ansanm avèk yon moun ki rele w premye fwa, e menm si dezyèm moun nan ta vin konnen ke manti w ba li, kòman w santi w te konnen? Non, petèt jis m ka di moun nan bagay apre anpi m ba li laverite. Ok, pa gen pwoblèm. M ta renmen konn non an. Kit li manti, kit laverite. Stéphanie. Ok, m sanble avè w. Mèsi, non pa m se Jason. Ou konnen ke ou se yon moun ki fè m plezi anpil. E vre? Oh, mèsi. M ta renmen gen madanm. Kounye a wè mwen pou kanpe pou ta Jezi. Jou m wè w la, se jou an m konte. An m di w la byen, si m pa te wè w, kijan m ta fè renmen w? Èske m ka renmen yon moun ke m pa rekonèt, ke m pa janm wè? E bò isi a w abite mwen? Wi, m abite bò isi a. Oh. Bon, la chaje machin nan. Ok. Ou ka rann mwen sèvis? Non. Pou nou ka pale plis, ou ka ban m yon telefòn? Oh wi. Alò, moun lakay ou fache la? Non, pa fè sa. Paske telefòn pa mwen pou sa. Ok, mèsi. M pa konnen si jis. N ap mete pi devan. Mwen sa deranj ou? Dakò, bye.